Byen Chichi avèk Wendy, kòman relasyon sa te fè soude, kòman l fè desoude? Wendy te toujou gen fanm prefere l lòt bò men l ap kraze de twa moun isit. Wendy te gentan kraze ti dam ki te ansanm avèk Sébastien an. Lè sa a l te potko ak Carel, Sébastien Pierre. Ok, epi kounya la, Chichi ap pran ti kraze nan men Wendy akote. Men fanm lòt bò a te konnen bagay sa. Men kòm li pa la pou l satisfè Wendy, li di Wendy, met kapòt. Kraze moun ou men met kapòt men w konnen pwojè maryaj tout bagay sa, pwoteje tèt ou men l konnen Chichi. Okontrè, li te menm di konsa, si w ap kraze Chichi, sa e fanm lòt bò a wi k ap di sa. Li di si w ap kraze Chichi, ou mèt kraze l men pa al nan lòt moun, li konnen se yon grenn moun k ap pran nan sòs li. Ou konprann? Kareman. Epi dosye rete la. Kòman Chichi fè vin plake ansanm avèk Wendy ofisyèlman? Se yon bagay Wendy pa t janm vle moun konnen. Sa vle di l ap kraze Chichi akote men l pa t vle afiche l. Bala! Epi Chichi kounye a la ki kòmanse l santi l kòmanse vedèt. Pase wè fanm Pòtoprens se konsa yo ye. Depi wè yo pran 1, 2, 3, yo gentan pran 10 kraze nan men w, yo gentan santi nèg la e pou yo l ye. Menm lè yo te konnen w te gen nèg bò, menm lè yo te konnen w te gen fanm prefere w, ou konprann wè. Yo konn menm fè jalouzi menm lè madanm ou rele w, yo move, yo pa dakò pou pale devan w. Brèf, passons! Epi, Chichi vin jwenn on kontra Goose Bar pou l te fè on sware ansanm avèk Fatima. Se nan sware sa a, Seyan te konn pran Fatima chak aprè pwogram pou l al kraze l. Chichi fè ti chante tou. Wè, e Wendy te tèlman pa t vle afiche l. Lè sa a, li te sou, li te gon, ah, kòman rele sa a? Subaru Forester, gri, plak la te LL 14 119. Wi, li te konn vin depoze l. Lè sa a, ou konnen nan briko lokal, l al depoze l jis anba, li pa depoze Chichi devan ba l. Ey, si w renmen yon nèg, nèg la ap vin depoze w yon kote, li pa depoze w devan biznis lan, l al depoze w prèske 50 mèt pou retounen monte ankò. Sa vle di li pa t vle afiche w. M pa janm pa la, m gen dwòn pase RSF. Ou konprann? Wè, Endetwonab, papa. Wè, se albòm sa a e Wendy ta pral siyen. Lè sa a, se Chichi ki t ap dekachte CD bay Wendy siyen pou remèt moun yo. E se Chichi tou ki t ap touche lè sa a. Lè sa a, Wendy te gen yon zanmi fi l tou ki te la tou. Wendy nan mitan, Chichi agoch epi lòt dam nan adwat. Ou konprann? Se li menm ki t ap rale postè bay. M te la, m konn tout enfòmasyon. Epi kounye a la, ou konnen, lè sa a, se te yon vant sinyati epi prestasyon. Sa vle di lè misye fin siyen pou l jwe pou piblik la. Kounye a la, Chichi kole nan kò Wendy poukisa w pa tou afiche m? Paske l tou bezwen pwofite piblik la pou l afiche l. Epi kounye a la, se lè kounye a la, li fòse Wendy afiche l. Lè l fin fòse Wendy afiche l kounye a la, men Wendy fè sa kont li menm. Si w ap gade ekspresyon vizaj misye, li di, ay madanm mwen bagay sa yo. Ou konprann? Wè, c'était pas voulu. Voilà le mot. Ou konprann? Wè, ou li nan Petit Robert, le grand Manitou. Ou konprann? Wè. Epi kounye a la, piblik la di, wi, Chichi, madan Wendy, Chichi. Men se yon bagay yo genlè te konnen tou, kòmsi bagay la te anba anba. Wi, kounye a la, lè Chichi vin afiche l, foto fèt. Ou konnen, gen fotograf ki sou moun, foto gentan fèt, tout bagay sa yo. Foto a jwenn fanm ki lòt bò a. Fanm ki lòt bò a di konsa, li pral bay Chichi yon leson pou listwa. Li di konsa, an, ou chita la, ou jwenn kabann kounye a w bezwen zòrye, Jina te la avan Tampico, m pral fè w konnen kiyès ki mwen menm nan. Kounye a la, ou konn kisa fanm nan fè pou l ka pyeje Chichi ansanm avèk Wendy pou Wendy ka kite l. Ou konnen fanm nan gen kòb nan men l. Kounye a sa l fè, li monte yon patnè. Yon patnè kounye a, li pwograme yon nèg ki nan Queens ki rele James Laporte. Kounye a l di misye, m ap peye w, ou gon misyon pou mwen. Men, e se madan Wendy a, bon madanm nan ki nan tèt bagay la, men gen de twa grenn limena tou ki nan baz la tou wi. Men kounye a li menm se li ki te chèf de fil la. Yo rele nèg la, yo fè l ap plede ekri Chichi, yo pa kite l pale nan telefòn. Plede ekri Chichi tèl bagay sa yo bagay, li di Chichi o m jwenn kontak ou sou Facebook tout bagay sa yo, m renmen w tèl bagay sa yo. Men Chichi te toujou ap fè ti fil a retòd, ou konprann? Paske sa k pou di a ba li, li te renmen Wendy vre. Li te renmen a tèl pwen li t ap mande pou l afiche l, ou konprann wè. Epi kounye a la, pale, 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 fanm nan vin konvenk, e nèg la vin konvenk Chichi avèk ti transfè. Ou konprann wè? Men zon transfè, MoneyGram, tout bagay sa yo, ap voye ti transfè pou Chichi. Ou konnen, ti malerèz pye blanch pa sou anyen, ou konn Chichi a pa sou anyen, ou konprann wè? Li plen egzema nan pye tout kò l tòtòt. Wè, plen zètòk, ou konprann wi, anba tete l, plen bagay. Epi kounye a la, kounye a nan transfè, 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 transfè kounye a, men kòb transfè sa yo e pa nèg la k ap bay li vre, se bon madan Wendy avèk lòt baz la k ap bay kòb la pou voye Chichi. Kounye a, kibò randevou klase? Otèl Oasis, nèg la di l ap rantre. James Laporte. Wè nan Queens lan. Wè. Men se dam yo k toujou ap finanse. Kounye a l vin desann, li kraze Chichi. Men kote Chichi al pran nan kou a, nèg la pa janm rele Chichi fasil, e sèl lè l rive nan èpòt la, on lè konsa, li gen dwa rele l, se tèks sèlman. Misye di konsa l pa gen tan, li se bus driver yo, kòmsi moun k ap mete elèv lekòl yo. Brèf! Epi kounye a la l fin kraze Chichi, fè foto tout bagay sa yo, epi dam nan konpile tout bagay yo, epi li voye l bay Wendy, li di konsa, men fanm mwen wè w afiche avè l Ayiti a, men sa k ap pase. Wendy tèlman sezi, kounye a li tou mande Chichi kite. Se lè sa a Chichi te kòmanse kay, kòmanse mache kay Manbo Manita. Manbo Manita sa, wi egzakteman, Manbo Manita sa l te konn travay pou Patrick Moussignac. Ou konprann tout bagay sa yo. Sa vle di men kòman Chichi pran nan yon pyèj san l pa konnen, sa vle di e bon madan Wendy k monte bagay la pou.